Mwen menm. Kevin se jèn gason li ye machè. Ah, ou konnen m pa nan tenten ansanm avè w. M pa ka bat li, m pa ka bat li, m ap fè bat li. Ok, non, pa bezwen rive jiske la. Dayè ou konnen m te renmen ansanm avèk moun nan, ou konprann? Sa vle di, m ap pale avè l, m gen pou mwen avè l. M pale ak Evens kanmenm, ou pa bezwen rive jiske la. M ap pale avè l, ou konprann? Ou pa bezwen rive jiske la. Pale avè l, paske ma chérie. Kote la m rive, wi. Ebyen, ok, n ap pale. Dakò. Bye. Bye. Oh, sa k fèt? Chéri. Ah. Ko touye w. Fè l kite m, m pap pase nan zòn nan la. M ap pase menm wi. Shit man, bagay sa banm pwoblèm wi. Fò m fon jan a bagay sa wi, m pap rete konsa non. Kevin sak pase? Dim non Kevin, si w gon pwoblèm m wè w pa manje jodi a. Ah matant, m pa gen anyen matant. Mwen byen fatige m pa gen anyen. Epi tou m pa grangou tou, m pa grangou. Si m te grangou m ta pral manje. Kevin dim, ou gon pwoblèm wi jan w manje anpil, si m wè w pa manje manje a konnen w gon pwoblèm. Ah matant, m pa gen anyen matant. M pa gen anyen. Ou konn si m te gen yon bagay m t ap eksplike w. Men sèlman, nou gen pou n pale. Pa enkyete w matant, nou pa gen anyen. Bon, mwen m gon pwoblèm, fòk mwen gen yon bon ti nèg la fò lè nèg pou vin fè pale anpil bò lakay la wè. Ah, mwen panse bay sa enpòtans. Non, men se pa sa. Fò m di w byen, pase mwen m sansib pou madanm mwen. Ou konprann? Pase jan w wè mwen menm m pa vle madanm mwen nan lari ap mache nenpòt jan. Se konsa tou m pa vle nenpòt moun kòmsi pou ap vin fè bri avèk madanm mwen. Ah ou mèt kite manje a sou tab la wi matant. Ou mèt kite manje a sou tab la wi. M pa gen anyen matant. Menm si w wè m pa ko manje, m ap manje l kanmenm. Piga e demwazèl la k ap pran tèt ou non. Sèlman m pale w, m pale w, fè respè w. Ah ki ti dam sa w pale a? Mwen m pa nan bagay konsa. M poze may mwen kounya. M poze may mwen. Si se dwe w dwe misye, m pa konn, m pa konnen misye ka ap vann bagay ou achte bagay nan men li ou pa vle di m si se dwe w dwe misye, di m sa misye te achte nan men w kredi. Men pa gen anyen ki te pase non men, m di nou pa gen anyen, men sa misye te genyen menm. Se yon moun, bon ok, m pap ba w manti, se yon moun m te renmen avè l, m pa fè anpil tan. Epi m wè sa pa ka kontinye. Oh, sa vle di so misye son espès de jalouzi. Non, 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 on ti malandren konsa. Misye pa ka mennaj ou. Tout jan m wè misye la, misye toujou pye atè, ap mache nan tout ri a. Oh, se pou sa, se pou sa. Ay! Quiet, oh! Quiet. Ay, fout! Ouy! Bon kote lache senti a. Ay! One, two, three, four. One, two, three, four. Mama bèl. Oh, pa wè kò fè. Manyè! Ki kout fòs pou la pa ka leve. Oy! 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 Ay! Ouh, le ciel! Ouh! Ay! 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 Papa, kilè l ye la w ap fè spò a? Ashley ki. ki di m ka fè sanblan lè sa a pou sa kache l sa. E pa sa w di a? E pa w di sa kache l sa? Ou tande wi papa. Hein? Ou tande. Eh, kote w sot la a? M sot soti papa. Ou sot soti? Wi. One, two, three, one, two, three, four. Oh, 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 my God, one, two, three, four. Ah. Ou pa bezwen enkyete w pou li a. M pa pale avè l ankò, ou wè tout sèn li t ap fè lakay lan, m pa t menm okipe l. Ah, ok. Non, m vin konprann sa tou, paske papi a te montre m sa tou, paske papi a montre m ke, m just konprann. Bay bagay sa yo, ann pale de nou pito. Wi cheri, pa bliye non, m gen 3 zanmi la k ap antre sot aletranje, e mesye gentan fè yon rezèvasyon pou mwen la jis pou n ale nan yon plaj. Mwen te pote, paske ou konnen m pa ka al poukò m, pa gen lòt moun, se ou pou akonpanye m. La m ap byen kontan. Non, ou konnen bagay sa, wè, lè sa m ap achte yon bikini sofistike pou ou, bagay espesyal. Oh, m renmen sa cheri. Ban m di w tou, mwen gen yon zanmi m te vle prezante w li. Ou te konn wè l avè m men ou pa vrèman. M t ap tou envite l nan pwogram nan, nou t ap tou fè konesans ansanm avè l. Byen ke w konn, ou te ka konn wè l nan zòn nan lè l vini, men ou pa vrèman. Enben, cheri, bon, pa gen pwoblèm. Dayè, ou konnen depi se pou ou menm, m p ap janm lè. Menm ke mesye yo gentan fè rezèvasyon pou mwen, mwen menm, pa gen pwoblèm, mwen menm m ap òganize m nan fòm jis pou l ap ansanm avèk yo, pa gen pwoblèm. Li gentan la. Ok, pa gen pwoblèm. Li gentan la nan pwogram nan. Se sèlman mwen. Sa m renmen w nan wi cheri. Ah, mwen menm m renmen w tou wi, m renmen w. Ay, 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 nèg sa kè m fè ti. La fwa dènyè ou te rele m nan telefòn, ou te di m kòman mèt la t ap pale anpil nan tèt lepè a. M pa wè kote Ok pou cheri, m ap achte kay la pou lepè a. Fò m achte kay la pou li. Gen bagay wi, gen bagay wi. E ou menm ki poko vle ki fè m poko mete w anlè wi cheri, gen bagay wi. Gen bagay. Ah non, se ou poko vle, ou poko vle, ou poko vle. Pa di sa. Pa bliye tou, ou konnen, Tchona, pase m poko prezante w fanmi an. Ok, ok cheri. Ok cheri, ann antre non, nou pa bezwen fè tout tan sa yo deyò, ann fon ti antre. Pa tou wè granmoun nan anndan. M pa vle granmoun nan, sa pa Dam sa madanm, mwen renmen fanm. Sa m pa tèlman mache avèl non, men lè m ap fè wout kraze sa yo, m toujou soti avèl. Non, pa bezwen enkyete w. Dakò cheri, pa gen pwoblèm pou mwen. Kot granmoun nan? Ah, granmoun nan te wè sa granmoun nan. Granmoun nan anpil sa menm. Kòman w fè avè l? Toutou! Papi? Papa! Oh! Pè a. Woy! Gason! Jan m anvi wè w sa pè a. Epi pou jan w nan eta sa a. Granmoun. Ah gason! Woy! Kòman w ye? Ebyen nan fòm pè a. Papa, kote w jwenn bagay sa yo? Oh non, pa fè sa cheri. Se yon bèl bagay ki nan men la wi. Pitan. Non cheri, pa fè sa. M renmen, m renmen. Ban m fè ti manyen, ban m fè ti manyen. Ban m fè ti manyen. Ban m fè ti manyen. Ou renmen la chenn? Ou renmen la chenn? Ou rayi l wi, ou renmen l, ou rayi l. Non, ou pa bezwen rayi l, ou pa bezwen rayi l. Ou pa bezwen rayi l, chita non pè a. Li pa bon pou ou? Chita non pè a, chita non pè a. Cheri, pran chèz pou nou, pran chèz pou nou. Non, ou chita paske menm pa tèlman rete, non, pito avèk papa w. Kòman, kòman? Pati la cheri, pati papa w pa chèz pou li. Kòman? Pè a, bon, depi lè a m pa janm ko voye bagay pou ou. Non, m santi sa, oh, oh. Ou te jwenn yo? Oh, non, Pè a, m pap tèlman rete non, paske m gen yon randevou la, m gen de twa nèg k ap antre, ou konprann, m pap tèlman rete. Ou pap dòmi tou? Oh! Pè a, non monchè, m pa ka dòmi, m pa ka dòmi. M konnen kay mwen, m ap dòmi lè lide m di m pè a. Kay la pou mwen deja. M ap kite w pitit ou tande pè a. Ou ale? M ale. Dakò cheri. Enben, n ap ale, n ap ale, n ap ale. Ok. Ok, cheri. Al mete l nan wout. Li pa bezwen, li pa bezwen mete l nan wout. Li pa bezwen. Enben, ok, nan, pa nan, pa nan. Ok, pè. Ok, pa pwoblèm, gason m. Ok, ok, ok. Solid, pè. Ou solid, solid, solid. Pitanm. Bon papa, kòman ou ye konsa? Ou toujou, depi m vin la, ou moun tout. Èske se wè m pa wè? Èske w pa wè? Oh, pitanm. Lè fin pran linèt mwen, m mete jis. Men mwen m gen ou toujou ap korije m. Epi w mete l tèt anba. Wè, bon mwen m pa wè lèt anba, mwen m wè lèt anba. Epi pa mete l. Poukisa m pa mete l lan? Bon wè Achen kontan dèske li Epi kote w jwenn vye bagay sa w mete nan pye w la? Ti kòb Achen te ban mwen. Epi e sa w achte avè l? Si yo te ban m kòb la m ta fè M te ba ou l, m te ba ou l. M te ba ou l, ou te ba ou l. M te ba ou l. Kevin, Kevin. Wè jan ye papa. M pa renmen jan w ye a non. Ou gentan kouri di mesye a pou l vin dòmi anndan avè m. Wi, li ka dòmi, li ka dòmi. Men ou pa t janm vle bay Kevin chans pou l vin pale avè m. Menm konnen ou gentan di, pou dòmi. Konsa w ap vann pitit ou. Pa vin fè lamoral la, pa vin fè lamoral la non. Pa vin fè m lamoral la. Ou konprann? Pa vin fè m lamoral la. Piga w kite l non. Paske mwen se te bay kè mwen, bay piga w kite l. Toujou, toujou ba misye, ba misye, e kòman dirèj la, yo gon on fason de enfeksyon oubyen m pa konnen. E si m kite l? Non, non, piga w kite l non. E sa k ap gen? M p ap ka jwenn ti, m p ap ka jwenn ti kòb la. Ti bay yo, m p ap ka jwenn yo. Pa kite l non. Piga w kite l non. Se yon bon moun. Men toujou ba misye ti enfeksyon. E pa enfeksyon yo di papa. Pa korije m tou lè m ap pale, pa korije m. Pa korije m. E ti moun ki nou. Toujou ba misye ti love li, ti kòman, ti enfeksyon li ba li. Papa yo pa di enfeksyon. Pa korije m! Ou nou wap korije m! Enben si w pa di bagay la, Men timoun ki nou. Ou pa di byen Pa korije m! papa. Mami la, fèmen bouch ou tande! Fèmen bouch ou! M di w, ok? Ou pa fè m ri a. Fèmen bouch ou tande! Ok? Bon m leve la m kite w paske m. M pa ka mwen chita! Oh men granmoun nan rale manchèt sou mwen. Ou wè ti nonm sa toujou ap lonmen nonm Kevin, Kevin. Men se tan Kevin fè ap travay avè w. Non, sa sa m ka di w sèlman wè misye toujou ba l ti, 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 kòman sa di a. E mwen menm ki renmen avè l. E mwen menm ki renmen avè l. Si l ta dòmi, fè l dòmi. M pa t ap mennen l la. Men, m pa wè m dòmi sou chèz la la. Ou ka dòmi anndan avè l. Wi. Men do, men do, se misye, misye, misye ki bay. Ti bay yo, ti kòb yo. Ok, ok, ok. Ou kontan papa? Li di m li pral achte yon kay wi. Ou kontan nèt granmoun jan renmen sa. Woy! Ayayayay! Jezi revyen byento! Ou pa bezwen enkyete w non pa. Sa w ap fè m p ap kite. Bon ou konnen nan kisa nou ye. Nou konnen nan konsa. Epi e pa de pwomès li pa fè m. M pa t ap janm kite. Jamè, jamè. Men papa fòk ou pa rete konsa. Dayè. Non, lavi m kòmanse chanje je. Lavi m kòmanse chanje. Avan yo achte de bèl chemiz pou ou. Yo anndan, yo anndan. M ap mete yo le madi. Le madi. M ap mete yo. Antouka papa m ap tann ou. Enben, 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 degaje non. Ok. La la, bon m pa konnen si m te anndan men m te sòti, men m pa konn degaje w. Mesye o, ti moun fè m lamoral, lamoral, bay, bay, bay. Yon jèn konsa, yo toujou vle korije moun. Hey, Julie. Ki jan de zanmi w ye? Ki jan de zanmi w ye? Èske ou pa konn salye moun? Ou pa moun pou moun salye. Se vre? Non. Sa k pase? Di m pwoblèm ou non. Ou ka di m poukisa w fè Magnolia kite Kervens la?